nan reyinyon ke nou ye avèk konsil la epi tou avèk chèf imigrasyon Ayiti an, e bagay nou pat vle an, e gras a Bondye, bon, nou retire li, ki se te mete moun yo tankou moun y ap rapatriye, tankou kabrit, e ke yo retire nan savann yo pral mete nan labatwa. Bon, nou jwenn bis sa. Ok, è kondisyone tout bagay ki pran 50 moun, nou jwenn 9 ladan yo. E di bis la pran 50 moun men yo pral òganize l an gwoup de 30. Ki vle di gen 9 bis k ap sòti pa jou e pa zòn. Ki vle di la e mwen nan reyinyon an toujou, m jis pase bò kot ba kòm m kite nèg yo ap pran enfòmasyon, m jis pase pou m montre nou ki tip de bis ke nou pral genyen e pou nou kapab fè sa posib. Gen yon dokiman ki pou voye siyen aprè midi a la. Osito ke li siyen, e n ap kapab kòmanse mete yon jou kilè n ap kòmanse rapatriye e frè nou ayisyen. E di n ap travay darachpye la pou nou wè nan ki mwayen n ta kapab ede konfrè nou yo mezanmi. Rete branche e sa se pati transpò a, men m ap ret tann moun tou ki pral kontribiye nan sa k rele a moun ki pap ka desann Ayiti yo, kòman n ap fè pou nou kapab ba yo yon ti rasyon omwen pou yon semèn. An nou kontribye frè m yo ayisyen.